kwè vòlò menm non mesye. M pa janm mande pa kote jojo. Sa jojo fè menm? Kote jojo dèyè menm? Vini n ap fè sa. Oh! Gade yon nèg mesye kounya m tounen poze timid man menm. Sa k cho menm? Sa ou konn pa menm nou la nou poze menm nou pa fè bri menm. Ok, ok, m pa tande w menm non apa. Sa ou konn. Nou la nou poze n dousman menm, nou pa fè bri. Kijan mennaj la ye menm? Sa ou konn. Mennaj la la l poze l menm. L ap fè bèl moun. Bèl moun. E nou pa konn. Ah, ou deja konnen sa monchè, depi ou wè m alèz, se mennaj mwen alèz. Ah, se yon bagay, wè, wè. Men kilè ou pa janm prezante m mennaj ou, bagay sa yo, kòm nou de zanmi, m panse ke ou te ka prezante m zanmi, se mennaj ou. Bon, monchè, e patnè mwen ye menm. Jan n ap fonksyone a, papa, nou vin kwè de frè. Mennaj mwen sipoze konnen l, mennaj ou m ta sipoze konnen l. Egzakteman. Paske ou konnen yon flannè m ye. M gen dwa nan lari a epi m al koze a mennaj ou. Wi. Epi ou menm tou, ou al koze a mennaj ou. Sa si m pa konnen, ou pa konnen. Li p ap bon konsa vre. Sa m ap fè jodi a, jodi a m pa t gentan di l sa non. Men demen si Dye ve, m ap fè yon jan pou m fè w wè l kanmenm. Men pa gen pwoblèm. Byen konnen, men menm jodi a menm si ou te ka pale avè l nan telefòn. Jodi a. Ah, ok. Ou konprann, èske ou konprann sa m di w la? Ah, bon, ok, pa gen pwoblèm. M ap fè yon jan. Men m ap rele li epi m ap fè w wè avè l. Men ki bò n ap ka wè la menm pou m ta. Mwen menm tou, m ap tou fè w wè pa m nan jodi a, menm jodi a tou. W ap tou fè sa? Wi, monchè, m ap tou fè sa menm jodi a. Ebyen, li gen yon pye mango bò devan an la. Nou ka jwenn bò ti pye mango anba, bò madan Senflè a. Ah, ok, ok. Wi, anba bò madan Senflè a la. Ah, ben ok, pa gen pwoblèm. E m ap vire la, m pral lakay la la, epi m pral pale avè l epi pou m kapab fè w wè. Ebyen, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, ok. N ap pale, wi. Tèt ou frèt. Ok, patnè. Kout mesye, paske jan misye di la, se pa ke ka se menm fanm n ap flannen nou pa janm konnen. Se lè w gen zanmi w ou ap flannen yon fi, fò w ka fè l fè konesans ansanm avè l. Antouka, kòm li di l pral fè m rekonèt li, mwen menm tou m pral fè l rekonèt pa m nan. Ban m desann anba lakay la. Aslè di m li vle konèt mennaj mwen. E fòk m fè l rekonèt li paske se mwen avè misye de zanmi nou ye. Ok, fòk ban m rele l pou m di l sa. Alo. Bonswa, bè, kijan w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Kisa ou fè de bon menm? Mwen la m ap swiv, m ap panse a ou. A, ou konnen se pa, se sèl a ou menm m ap panse sensèman. Oh, tèt chay. Kisa w fè la kounye a? Ou manje deja? Non, m poko manje non. M pa t la. Wi, mwen te soti. Hein? Si m pa panse a ou, a ki moun m pral panse ankò? Ah, konnen. Oh, se kote w jwenn aparèy sa w di a? Se pa vre, m pa t twonpe w. M te byen anvi wè w. Mwen, m ta swete w pa twonpe m. Mwen m p ap fè w sa. Di m non. Li gon zanmi m wi m ap tann ou. Wi li gon zanmi m ki di li ta pou m ta fè w wi li vle konèt mennaj mwen. M pa konn si sa posib pou menm apremidi a la menm. Talè konsa menm pou nou te ka jwenn bò anba bò pye kokoye a bò ti pye mango a. Tanpri please jis fè sa pou mwen silteplè. Wi ok dakò wi. Avèk 2 zè la, avèk 2 zè a la, 2 zè a la. Kounye a li fè inè la. Ok dakò? Bizou. Non m sere l pou ou, m rezève l pou ou, m rezève l pou ou. Ok, e gon lòt bagay m rezève l pou ou. Ok dakò. Pa gen pwoblèm cheri. Bò ti pye mango a. Ebyen, kounya? Ebyen, pa gen pwoblèm. Dakò. A ki moun li pral ban m pale la? Ban m ale. Ban m rele, ban m ale. Fò m twonpe mennaj mwen an la. Fò m twonpe mennaj mwen, e li m la fè m fè konesans a mennaj mwen. Konn sa m ap fè, m pral di Sofia sa. Epi vin fè sa avè m. Sofia? Sofia? Kote l ye la? Sofia! Sofia! Chita la, m pa wè l, m pa konn kote l ye. Deyò a l ye l ap pran van. Antouka, ban m sòti ban m al gade pou m wè si m pa wè l bò lari a, paske li renmen chita bò lari a. Dat li di m li kanpe la men se pa dat mesye m kanpe la lontan sa wi ayayay li di mennaj mwen pa menm konn kote m fè non li mete m kanpe la men l ap vini m pa tande pou mennaj mwen pa vin bare m la m pa konn anyen oh cheri kòman w ye m anfòm wi. Eskize m pou tan m pran la, eskize m. Ay, ale m ta prale la wi. Non, ou konnen m te gen, m pran yon ti blokis lè m ap vini an nan machin mwen te mouche a. Sa fè ke wè m fè yon ti an reta, w a eskize m, dakò? Ok, pa gen pwoblèm. Kijan w ye? Ah, mwen anfòm mwen. Bon. E ou menm, kijan w ye? Ke w genyen, ke w p ap twonpe m. Ou wè mwen menm? Ou wè jou m twonpe yon moun nan vi m? Adye timoun. Sa kon sa kòm zanmi m nan. Mwen renmen w anpil. Met! Sa w gen, sa w gen man? Sa ka fèt la konn? Mete w isit, mete w isit. Cheri, e pa dat m ap tann ou non. Non, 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 talè, talè, talè. Sa k pase la menm? Se kouzen m. Kanpe, ou rekonèt, ou te gentan rekonèt li? Non, manzè e mennaj mwen li ye, ou konnen m te pale avè w depi avan m vini, m ap prezante w mennaj mwen. Ki bagay mennaj? E kouzen m. Tanmye pou, tanmye pou. E pa kouzen m ou ye? Tanmye pou. Kouzen m ou ye? M pa tande. Genlè w ap reve pou mwen. Bon, kounya konsa w t ap pale avè m, ou di w p ap twonpe m, ou di w tèlman renmen m, bagay sa, kounya gad sa w ap di m. Si, lavi sa, lavi sa pa mande pou moun fè sakrifis ankò non mesye. Kisa w fè la? Kisa w fè la? Ay, jan bagay, bon, jan bagay la ye la, bon, sa w t ap fè la? M pa di w e kouzen m ye, kouzen m ye vre cheri. Ki jan kouzen m ye a? Se mennaj mwen m te di m t ap prezante w la wi men. Wi, nou t ap pale sou sa paske m te di w fòk mwen prezante w mennaj mwen, ou te di m fòk ou prezante m mennaj ou tou. Kèt mesye. Machan manman m vre. Kou sa vle kouzen. Sa bagay sa vle di la? Mwen menm. Mwen menm Jojo. Mwen jodi a Jojo e kouzen w li ye? E kouzen li te ye? Li pa t janm mennaj mwen. E kouzen w li te ye? Men jodi a pa e kouzen w ankò. Men pa gen pwoblèm non. Kòm se kouzen w mwen ye, men jodi a, gade m, m fè kwa non. E aswè kòm li di se madanm li oubyen mennaj li sa w ka ye a, m pa gen pwoblèm. Ok, m pa gen pwoblèm. E pa kriye m vle kriye pou ou non. M pa janm kriye pou fanm non mwen menm. M pa gen pwoblèm tande. Ou di m de konsa. M pa gen. E pa kriye m vle kriye. E pa kriye. Jojo, Jojo ban m di w yon bagay. Non, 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 pa fè tenten mwen tande. Tande, tande ban m di w yon bagay. Pa fè tenten mwen. Ok, Sofia, pa gen pwoblèm. Ok, cheri. Ban m pale, ban m pale, ban m pale avan. Tande, non, tande, poko ka ale konsa, tande. Ou konnen, men sa n ap fè. Mwen menm avè w nou zanmi twò lontan. Nou pa ka kraze zanmi an poutèt fanm. Ou tande? Nou pa ka kraze zanmi an poutèt fanm. Sa n ap fè, n ap rive kot konpè Willy anba a, nou pral mande Willy yon konsèy de sa. Paske ou konnen nèg sa yo, se granmoun yo ye de sa, nèg yo plis konn bagay sa yo ke nou menm. Epi, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, Sofia, pa ale, n ap al kot Willy a, tande. Pa gen pwoblèm. N ap al kot Willy a. Se pa anyen non cheri. Se kouzen m ye. Ok, bon. Mwen avèk Jojo, nou zanmi lontan. Jojo di m, l ap prezante m mennaj li. E mwen menm tou m di Jojo, m ap prezante l mennaj li. Epi bon, men lè m rive, m al lakay la, m pa wè w. Se lakay la m rive m pa wè w, lè m rive m pa wè w. M di ban m fè yon ti mache pou m wè si m pa wè w bò lari. Lè m rive la, epi m wè w kanpe w ap pale avèk Jojo. Kounye a w di m Jojo e kouzen w li ye. Mwen menm m pa mennaj Jojo, m genlè twonpe, m genlè twonpe, e pase m ap pase, kounya m di m pa wè w, kounya m wè m chita lakay la m pa wè w, kounya m t ap pale yon zanmi. Kounya lè m wè m pa wè w, kounya m di konsa ban m al gad kote w ye. Lè m wè m pa wè w, m pa wè w. Kounya m jwenn li avè l la, kounya m jwenn avè l. Se kouzen m li ye. Li kouzen m bò kot manman li kouzen m. Bò kot manman. Ebyen sa k rive a, m konnen w ka padone m pou sa k rive a. Li pa kouzen m. Padone w yon premye fwa. Kounya yon dezyèm fwa w pral fè m yon bagay ki pi rèd ke sa. Pa met sa nan tèt ou cheri, e pa sa pou met nan tèt ou ankò. E pa sa pou met nan tèt ou. Pa gen pwoblèm, kòm ou di m sa. Pa gen pwoblèm, ann ale, nou pral lakay nou. Bagay sa fè m mal, bagay sa fè m mal anpil, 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 anpil. Yes, ok. M pa p rive lakay la non, ou mèt ale, epi mwen m ap vini, m gen konpè m bezwen anba. M pral fè yon ti pale avèk li. Pa gen pwoblèm, ou mèt ale. M ap vini. Kot ti mesye yo pran la? Bon, ti mesye yo menm pase nan chan m la, m ap veye chan an pou kont mwen la. Yo te konn ban m ti bwèt, yo konnen m la pou kont mwen, yo pa ban m ti bwèt. Sa k pase ti mesye yo menm? Ok, an bon gade. Se pandan se tan m ap di sa la. Oh! Konpè Willy. Aswè. Sa k ap fèt la bagay? Nèg la swiv ou konnen. La bon bagay. Nèg ap gade chan, ap gade pye fwi yo la, ou konnen. Nèg ap pran ti frechè, chalè a wo. Nou la, fanm yo k ap ban n pwoblèm deyò a. Ah, menm. Bon, kot lòt ti patnè a menm? M pa wè l non. Bon, jodi a la mwen avèk misye. Si m pa bon zanmi misye, bon m goumen m te ka goumen. Bon. Sa w genyen la? Si m pa bon patnè misye, men goumen m di nou te ka goumen jodi a. Sa k pase nou la, di m non. M pa gen anyen non, m pa gen anyen non. Monchè, ou konnen madanm. Madanm mwen, ou konnen mwen menm avèk Jojo, nou byen anpil. Misye bon patnè m li ye. Kounye a mwen menm mwen avèk misye epi n t ap fè yon ti dyalòg, bagay, ou konnen e de flannè nou ye. M di misye.